E jodi a m la pou m pataje ansanm avè nou yon nouvo videyo, byen si, sou cheve natirèl. Cheve natirèl, men pli patikilyèman sou protective style e sou eksperyans pa m ke mwen te fè ansanm avèk perik. Donk, si nou te ap swiv chanèl mwen, nou t ap rann nou kont ke nan dènye videyo m te fè an desanm lan, m te di nou ke mwen t ap pwoteje cheve m, e m te nan peryòd protective style, paske bon, byen si nou te konnen ke se te ivè e tou. Se te osi yon challenge ke mwen te bay tèt mwen, paske nan fen ane an, m te vrèman fè yon pakèt bagay ansanm avèk tèt mwen, straight, etc., koulè, e o final, m te vin gen heat damage. Yeah, I know. E heat damage, sa vle di cheve m te vin abime paske mwen itilize twòp fè ladan. Cheve m, anfèt, devan tèt mwen plis patikilyèman, li te apeprè longè sa. E kantite m vin te oblije koupe, li te apeprè konsa kwa. Paske tout pati sa m ka di konsa, li te vrèman abime. E m te di donk dikou m pral fè yon protective style de 3 mwa. Paske m pa t anvi koupe tout cheve m nèt ale ankò. M ap koupe l ofirammezi, men m ap fè yon protective style pandan 3 mwa pou mwen wè ki longè cheve a vini e ki kantite pou m koupe. Donk byen si m te koupe yon ti pati. E pandan mwa desanm lan, m fè desanm, janvye e fevriye avèk perik. Donk mwen deside pataje ansanm avè nou eksperyans mwen, paske m pa abitye met perik, se te premye fwa m t ap met perik. Donk m ap pataje ansanm avè nou tout bon ti pati ke m te genyen e tout move pati ke m te genyen nan eksperyans la. Pou m kòmanse deja, premye bon bagay ke m ka di ansanm avèk sa, se ke perik lan, kontrèman a alonj, li bay tèt ou lè pou respire. Sa vle di, lè m rive lakay mwen, m just m retire l. E apre sa, m santi tèt mwen free. Lè weekend, lè m p ap regle anyen, m just tèt mwen tou rete se ti kouri anba l. Donk, dikou, sa pou mwen, se te yon gran avantaj. E dezyèm avantaj ke m te gen ansanm avèk perik lan, se posibilite ke m te gen pou m idrate cheve m. Paske lè mwen met alonj, dabitid, oubyen lè m te se cheve mwen, li pi difisil pou idrate cheve w, paske kòm cheve w te se anba alonj lan, ou toujou like, ou pa tèlman care, ou toujou yon jan bliye. Tandis ke perik lan pi fasil, de tanzantan, m konn trese l dabitid pou 2 semèn, men nan mitan semèn nan, m toujou, depi l vin yon jan lèd, paske se pou kò m mwen trese l, m toujou idrate l. Lè mwen idrate, sa mwen itilize, m itilize dlo, petèt m flite dlo ladan l, e m itilize lwil masketi, e ansanm avèk yon leave-in conditioner. Donk se sa sèlman ke mwen fè, yon fason pou m ka kenbe cheve m idrate, e mwen jis mare tèt mwen lèswa, lè m soti. Anvan m dòmi. Twazyèm bagay se ke byen si, protective style, cheve m pouse. Donk, petèt pa otan ke m te ap atann mwen, men gon ti diferans kanmenm nan kantite jan cheve m te ye anvan m te koupe l. Lè m ap gade, paske mwen te koupe li anvan desanm, e nan fen desanm lan, m te koupe li 31 desanm, m p ap kite l vrèman ansanm avèk vye cheve abime sa, donk m te oblije koupe yon ti kras ladan l ankò. Donk, siman m ka rekoupe ankò ladan l, m poko konnen, men bon la m just ap pwofite de jan cheve an ye an e jan ke li sòti, e m just ap pwofite de faz sa anvan ke mwen rekoupe l ankò. Ok, donk nou konn nan tout sitiyasyon gen bon pati ladan l epi gen move pati. Mwen menm move pati pa m, m ka di ansanm avèk perik lan, li vrèman minim. Sof ke youn nan bagay, youn nan konsèy ke mwen ta ba nou se ke si n ap fè yon protective style e ke n ap chwazi pran perik, pran yon perik ki mete nou alèz. E, oubyen petèt gen plizyè ki ka pèmèt nou switch lè jan ke nou vle. Mwen menm, erè ke mwen te fè, mwen te chwazi yon perik. E perik sa ke mwen te chwazi an, m te chwazi li te long e li swa. A la long, fè, tout moun pa konsa, men mwen menm a la long li te yon ti kras jennen m. Li te fatige m paske cheve an te swa, mwen, li twò parèt kòmsi se pa cheve m kwa. E lòt bagay se ke lefèt ke li te long, m pa abitye gen cheve long konsa, ki rive jiske la konsa. Donk li te mande m mentenans pou m tout tan ap demele l e tout tan ap idrate l, paske fòk li te plizoumwen parèt bèl nan tèt ou. E pou mwen sa se te yon pwoblèm. Paske m p ap ba nou manti, longè bagay sa m ap tout tan m ap pede demele l, donk li te yon ti pe annuiyan pou mwen. Donk, m t ap konseye nou si jamè n ap pran perik e ke n ap fè yon challenge, se chwazi yon bagay ki mete nou alèz. Chwazi yon perik ki mete nou alèz, swa l kout, swa li long. Chwazi yon bagay ki ale ansanm avèk pèsonalite nou, ki alalong p ap fè nou santi nou biza. E lòt bagay ke m t ap di nou, se gen rigè, gen konstans nan sa ke nou fè. Paske kontrèman a nou, mwen menm mwen pa gen konstans, m te kòmanse challenge ansanm avèk yon zanmi m, e li menm li kenbe. E mwen m pa kapab. Tout tan moun ap pede wè m, y ap di m, yo, Wendy, kòmsi te kò te gon, son challenge ou t ap fè, poukisa ou avèk cheve w deyò? E m toujou like, m pa kapab, paske de tanzantan m oblije retire lè moun gade nou wè m ansanm avèk cheve m deyò, paske m pa t abitye ansanm avè l. Donk, sa m t ap konseye nou se gen rigè, gen konstans nan sa ke nou ap fè a, e byen si n ap vin wè on pil rezilta alafen. Donk, m espere ke nou te apresye ti videyo sa, li vrèman kout, e tankou jan mwen di nou, m ap eseye fè de videyo pou nou de plis an plis, e pou nou ka, you know, pou m ka pataje ansanm avè nou eksperyans mwen, m toujou la, si nou vle de kesyon. Donk, m ap mete email mwen pou nou, email nou se wendell@elocrepuscule.fr, m ap mete l la, byen si. E pa bliye ke si nou vle, nou ka toujou kontakte m sou Facebook, ki se Hello Crépuscule slash Wendell's World. M di nou mèsi de sipò nou, e m di mèsi tou a tout moun ki te ekri m yo, ki toujou ap poze m kesyon, ki toujou ap montre m ke yo apresye videyo m nan yo. E m espere ke nou te apresye videyo sa, nou ka like li, kòmante epi pataje. Bizou!